Nan peyi blan gon pwovèb ki di, Time is money. Sa vle di, tan se lajan. Men, se pa vre. Vrèman, tan se lavi. Pwoblèm ki genyen nan sistèm kapitalis sa a, se ke w ap fè pifò nan lavi w, w ap travay pou kòb. So, si w ap fè tout lavi w ap travay pou kòb, m ap ankouraje w pou w ret branche avèk vizyo sa a, pou w ka aprann enpòtans fè kòb travay pou ou avèk enpòtans kòmanse pi bonè. Paske m ta swete on jou nan lavi w kote w ka chita, ou gen ase kòb k ap travay pou ou, pou w ka gen tout tan w pou w lib pou w fè sa w vle. Premye bagay m ta renmen moutre w, se ke si yon moun kòmanse envesti 100 dola pa mwa a 8 pousan lè yo gen 20 an, lè yo arive 62 an, yo t ap gen 380 mil dola, oubyen si yo pran retrèt yo on ti kras pi ta a 65 an, yo t ap genyen 483 mil dola. Men si moun sa a fè tèt di oubyen l potko janm dekouvri Titimbo Podcast, li kòmanse a 30 an, menm 100 dola sa a ap ba li sèlman 168 mil dola. Sa vle di paske l tann 10 an pou l kòmanse envesti an, li pèdi mwatye montan kòb li te ka genyen an. Si l tann 65 an, l ap genyen 215 mil dola. And an di moun nan vin Etazini yon ti jan ta, men omwen l kòmanse a 40 an, menm 100 dola sa a, l ap ba yo a 62 an 69 mil dola, oubyen si yo tann 65 an, y ap gen 91 mil dola. Men sou tèt sa, y ap gen ti kòb sosyal lan ki ka ogmante kòb yo genyen pou retrèt yo. And m konn sa w ap di, ou ka di, a, m ap tann mwen pi granmoun pou m sere plis kòb. So sa m pral fè, m pral konpare lè w kòmanse bonè avèk lè w kòmanse pi ta, w ap sere plis kòb. Si w ap gad nan egzanp sa a, ou konnen rezilta moun ki kòmanse a 20 an an. So n ap kòmanse a moun ki kòmanse a 30 an an, men kounye a l ap sere 200 dola pa mwa a 8 pousan, e nou ka wè a 62 an li arive genyen 336 mil dola. Still mwens ke moun ki te kòmanse avèk 100 dola a 20 an an. A 65 an l ap gen 431 mil dola. An di kounye a, an di, a, men m pral lekòl, nan future m ap gen plis siksè, m ap ka sere plis kòb. So, si moun sa a kòmanse a 40 an, li save 500 dola pa mwa, and mande tèt ou, konbyen moun ki gen 40 an ki ka sere 500 dola pa mwa? Men a 8 pousan, a 62 an, omwen l ap gen 347 mil dola, ki still mwens ke moun ki te kòmanse avèk 100 dola a laj 20 an. And si l tann jiska 65 an, l ap genyen 457 mil dola. Men kounye a w ap mande, kijan m ka fè tout kalkil sa yo? M ap share sekrè avè w, paske m pa kache anyen pou pèp ayisyen an. Si w al sou yon sit ki rele calculator.net, y ap moutre w yon zouti kote ou ka tcheke si w chanje pousantaj yo, nonb de tan w ap sere an, nonb de kòb lan, and ou ka wè rezilta a pou gen yon ide. And kounye a, petèt w ap mande tèt ou, kote w pral jwenn 8 pousan sa? Gon konpayi envestisman ki rele Vanguard. E m ap met sou ekran an, si w ap gade nan bwat wouj lan, y ap moutre w average pou 10 an, so sa vle di konbyen kòb, ki pousantaj yo fè nan chak ane nan dènye 10 an ki fèk pase an. E nou ka wè anpil nan ETF yo fè plis ke 8 pousan ke nou itilize nan egzanp lan. So sa vle di kòb lan t ap agrandi pi plis. And petèt kounye a nan moman sa a ou fin granmoun oubyen ou panse tan an pase, men si w gen timoun, m ta ankouraje w pou w pase enfòmasyon sa a bay timoun nan, oubyen mete yo sou televizyon, oubyen mete yo sou Titimbo Podcast pou yo ka wè egzanp sa a, pou yo ka motive, pou yo fè on ti efò. Paske si w gen yon timoun ki gen 15 an, ki ap travay Publix, l ap fè 13 dola pa è pou 15 èdtan chak semèn. Sa vle di pou mwa l fè apeprè 700 konbyen dola, apre taks li fè petèt 620 dola. So li ka met 100 dola pou future li. Se yon abitid n ap moutre timoun yo pou yo ka konnen si yo envesti nan future yo, lè yo rive nan laj granmoun yo, y ap byen tonbe pou yo pa nan grate tèt. Avan m ale tou, m vle kite w konnen m se yon asirans ajan Medicare nan eta Florida a avèk plizyè lòt eta, avèk asirans de vi tou. So, si w bezwen èd avèk sa, mwen ka ede w avèk Florida Blue, United Healthcare, avèk Humana. So, si w ta renmen sipòte m, paske m ap bay bon enfòmasyon nan kominote ayisyen an, de bagay ou ka fè, peze bouton like la avèk pataje enfòmasyon. A la fwa pwochèn, mèsi.